Hello! Ok, bon, m ap kontinye pale de bagay ki enpòtan pou epanouisman nou, pou byennèt nou. M sonje nou t ap pale de assessment, kòman ke pou nou te vrèman kòmanse poze des actions, pou te ke n ap fè envantè de bagay ke nou renmen lakay nou, de bagay ke nou pa renmen lakay nou, kòman pou nou aprann date. Men wi, kòman pou aprann date. E ke se pa kouri al manje, fè dijesyon. Non. Ou pral manje, ou pral nan lòt sikonstans pou wè moun nan. W ap chita nou pale, epi w ap fè sa yo rele vetting an anglè m kwè, wi. W ap eseye poze e peze chak sa moun nan di w, epi w ap mete l an kontèks. Epi tou, gon lòt bagay tou wi, a evite. Menm lè ou menm ou santi ke ou prè pou w al, pou w antreprann yon nouvèl relasyon, trè enpòtan tou pou moun sa a ke w pral rantre nan relasyon avèk li an, pou l pa yon moun ki fenk sòti nan yon relasyon li menm. Paske gen sa ke yo rele relasman pansman. Konn sa sa vle di? Ou pa konn wè yon moun ki fè yon ti blese, epi yo mete yon pansman sou li. Men pandan se tan, tout plè a rete pa anba. E sa pral pran anpil tan pou plè sa a pou l geri oubyen sikatrize. E si yo pa byen pran swen plè an, plè an li kapab vin enfekte, sirenfekte. E mentenan li kapab disemine dè jèm ki ale nan san an, ki al menm e devlope dot enfeksyon a distans. Li kapab menm ba w sa yo rele yon sepsis, bon, ou wè kote ke tout san an anvayi pa jèm sa a, eta ki trè grav, lè ke mwen malad an chòk septik, se pa bagay ki rekipere fasilman. Donk, nou konprann? Donk, fè analoji an pou w konprann. Paske ou menm, ou te pran yon tan, ou te fè yon travay sou tèt ou, ou te al chèche konnen, ou al chèche konnen kounye a ki sa w vle, ki sa w pa vle. Men mentenan, si w al pran yon moun ki frèchman soti nan yon relasyon li menm, sitou si se yon relasyon toksik li sot ladan l, anpil fwa m di nou ankò, gen anpil moun k ap fè sa yo rele yon relasyon pansman. Sa vle di ke se yon moun ki vini tou broken avèk tout pil issue pa li ke li pa adrese, ke li pa travay sou yo, e ki jis ap itilize w kòm yon pansman pou li menm li pase etap. Nou sonje yon etap mwen te di nou de don'ts pou nou pa te al angaje nan relasyon. Ebyen, moun sa li menm li kapab se sa ke li vin fè avèk nou. Sitou si moun nan pa gen sa yo rele self awareness ke ou menm ou vin genyen an. Self awareness lan pou l konnen ke li sipoze fè yon ti tan pou l pran yon ti rekil, pou l fè yon ti reevalye sitiyasyon l, bagay konsa, e pote de chanjman ki nesesè nan pwòp vi pa l avan ke li menm li vin nan yon relasyon avè w. Sa vle di ke fòk ou, bagay yo pa fasil non. Wi, bagay yo pa fasil. Bon, de tout fason, yo toujou fasil paske chak moun fè sa w vle, ou konprann? Men mwen menm, m ap pale de moun ki an rezonans avèk sa m ap di a. Sa vle di ke moun ki santi ke wi, yo ka fè chemen sa a. Paske m pa vin prezante moun okenn dògm, okenn bagay pou m di w, wi, fè sa, wi, fè sa. Tu vois, menm an terapi, terapet lan pral chita avèk ou pou li etabli plan de terapi an, sa vle di ke sa ke ou prè pou fè a, sa ke ou poko prè pou fè. Yo pa pral lage bagay la sou ou bip, men ki etap, tu vois. Donk, terapet lan ap akonpanye w pou l ede w push tèt ou, ou konprann? Men, ultimate aksyon an, se de ou menm ke li depann pou pwòp evolisyon pa w. Donk, trè enpòtan pou w kapab gade. toujou, lè moun nan di w, ok, wi, m single, m sèl, ok. Ou gen dwa pa mande l pou ki rezon ki fè ke li single, paske li un petit peu, kòman mwen ta di sa, mwen twouve li un petit peu endelika pou al di tout moun, mwen di moun, oh, on bèl nèg tankou w ki gen tout bagay sa yo, poukisa w single? Ou pa poze moun nan kesyon konsa. Ni pou di, wow, mezanmi, yon bèl fanm entelijan, smart tankou w, kòman w fè ou single? Ou pa poze moun jan de kesyon konsa. Sa se de lendelikatès. Ou konprann? Endelikatès li ye. Moun nan gen dwa gen mil et une rezon. Se kòmsi an aryè plan, w ap di, what is wrong with you? Ki fè ke ou, kòmsi kisa ki pa mache nan ou. Moun nan gen dwa fè chwa l pou l rete pou kont li, pou l single. Moun nan gen dwa gen dòt rezon ki fè li poko vle, li vle pèsonn, li poko, oubyen moun yo l ap tonbe sou yo, li estime ke l pa vle yo. Nou pa ka vin ap poze moun jan de kesyon endelikat konsa. Ou konprann? On moun ke w ap sòti avèk li, w ap chèche konnen, si l di w, wè li single, pa kont ou ka mande l depi konbyen tan. Ou ka mande l, pa egzanp, si l di w konsa ke li separe, li kite, bagay sa, ou ka mande l depi konbyen tan ke li nan vi, ou wè li divòse, li kite a moun li te ye an, bagay konsa. Kesyon sa a, li pa montre ke ou gen okenn aryè panse, kòmsi judgmental dèyè tèt ou. Ou jis bezwen konnen. Paske sa a ka ba w yon lide de nan ki nivo moun nan petèt kapab ye nan pwosesis kite l la, an tèm de grif. Paske gen yon scale yo fè pou etabli nivo de grif. E grif lan, li nan tout bagay. Sa vle di ke, wi, m ap di grif, dèy, ok? Ke se swa dèy yon relasyon oubyen dèy yon moun ki chè a ou menm ki mouri. Se prèske menm pwosesis yo, tu vois, paske o debi, pral gen yon faz de deni, moun nan pa vle kwè ke sa rive vrèman. Apre sa, m kwè dezyèm faz la pral anger, m wè kote ke moun nan pral vrèman an kolè pou sa ki pase a, tu vois, e moun nan gen dwa ap akize tèt li, ap chèche wè nan ki nivo se li menm ki gen yon wòl li jwe nan sa, oubyen moun nan gen dwa ap chèche blame lòt moun, lòt bagay. Sa vle di ke moun nan vrèman nan yon faz de konfizyon, de anger, e nou sonje ke m te di nou nan dont yo, nou pral pase pa faz sa a. Pa egzanp, lè w fin kite avèk yon narcissiste, gon pakèt kesyon ke w pral ap poze tèt ou ki ka fè w fache, konbyen, poukisa, pou ki rezon sa rive m, pou ki rezon m t aksepte sa, pou ki rezon m pa te ka wè ke moun sa tèl jan, pou ki rezon, èske w konprann? E sa yo ka mete w nan yon sitiyasyon de konfizyon, de anger, de tout bagay sa yo, e nan faz sa yo, kòm mwen te di nou, brain nou pa fonksyone a plen kapasite li an tèm de sa yo rele critical thinking, decision making, sa vle di ke pran de desizyon e fè de jijman appropriate, jan de bagay konsa. Sa vle di ke sa yo rele executive function brain nou yon ti jan altere. Ebyen donk moun nan ki fèk soti nan yon relasyon an tou e ke ou ka gen yon crush sou li, ou ka wè yon six pack ap vin sou ou la, bagay, bèl otè, byen kanpe, fre, santi bon, konprann? Ka yon bèl gengenn la, bagay tèt chaje. Epi, men moun nan broken inside. Moun nan broken paske li soti nan yon relasyon, ou pa konn ki kalite tèt chaje relasyon l lan te ye. Ou konprann? Byen ke w pa pral mande l, oh, e sa k te pase w menm ak. Men de kesyon endelikat ankò. E sa ki te pase nou la menm ki fè nou pa t rete? Pa mande moun bagay konsa. Moun nan ka di w, ou ka fè bagay la nan yon konvèsasyon, sa ka vini. Men fò w gen de tak pou al pale de bagay konsa. Ou konprann? Ou pa ka fèk rankontre yon moun la, w di, oh, kòman w fè single, kòman w fè, non monchè, non. Ou ka mande l depi konbyen tan. Se jis ou menm pou w gon ti evalyasyon. Èske se yon moun ki nan yon faz anger toujou e ki ka vin jis pase l sou ou? Konprann? Moun nan fenk kite a yon fanm ki ba l yon kout bag. Tout yon seri de bagay konsa. Epi kounye a, li nan yon faz ke li rayi tout fanm, li mete tout fanm nan menm panye a, li wè tout moun se menm, li gen dwa anvi vin vanje l menm. Li menm li pa teni kont de ou. Se sitiyasyon l lan li menm li jis ap trete, men se ou menm ki vin sèvi l de sparring, kòman yo rele sa menm, punching bag, pou l pase l sou ou. Donk, se sa ki fè ke m di w, fòk ou ta konnen depi konbyen tan, si l di w ou wè li divòse tou, de menm chòz. Menm si se yon moun ki gen, se vevaj, bagay konsa tou, li ka si l nan faz deni, angè, epi kounye a la moun nan pral fè bargaining. M pa konn ki mo e kreyòl non pou bargaining nan. Bon, se kòmsi se yon sòt de, moun nan gen dwa di, bon, ok, m pa gen anpil tan ankò, bon mezanmi, Bondye, oubyen whatever, antite siperyè li met sou tèt li, li gen dwa di, bon, ok, si lwa yo te ka ban m yon 10 an ankò, pèmèt ke, kòmsi moun nan ap fè de bagay. Si ou di, kòmsi yon sòt de, m ta di yon machandaj, men m pa vle mwen itilize li dans le sens mwen pejoratif, non. Mwen kòmsi yon sòt de, m pa konn wè, w ap fè yon sòt de negosyasyon, egzakteman, negosyasyon pou di, ok, si m gen yon tan ankò, sinon se lè sa m pral fè tèl bagay, m pral gentan fè tèl bagay, m pral gentan fè tèl bagay. Apre sa, moun nan pral finalman rive nan faz akseptans. Bon, kounye a moun nan fè aksepte, wè sitiyasyon an pou sa li ye an, e mentenan moun nan kapab fè lapè avèk sa ke mwen li genyen an pou li avanse. Donk, li trè enpòtan pou ta ka konnen moun sa a ki bò ti sa yo rele butterflies lan. Mwen moun sa ki bò ti, sèlman gen sa. Thank you. God bless you. Thank you. You're welcome. No more. Sorry. I'm done. Wi, kounye a la. Trè enpòtan kounye a la pou konnen nan ki faz moun nan ye, plizoumwen koute langaj li. Èske se yon moun k ap pale mal toujou de moun li te kite an? Èske tout konvèsasyon l retounen sou moun li te kite a? Paske gen de moun se konsa yo grif. Yo tonbe narcisiquement ou pa nesesèman narcisiquement. Men si w wè moun nan, si w wè moun nan, nan kite a, tout konvèsasyon l non sèlman se de moun sa li kite a li ye, epi se de bagay, se dechire, l ap dechire vyann lòt moun nan. Chances are ke w annafè avèk yon ti narc. Un ti narc en miniature oubyen en devenir oubyen en déploiement, hein. Ben oui, paske kòm nou deja konnen ke narc p ap kite avè w pou l pa sal ou. Donk, swa moun nan ap plede sal moun li t avè l la, epi l ap viktimize tèt li, menm pran responsabilite pou chwa pòv li te fè a, pou chwa pou desizyon pòv li te pran an. Sa vle di ke tout sa yo enpòtan, kòm mwen di nou deja. Donk, mezanmi wo, m gon lè k talè, n a pale yon lòt lè. Kounye a se lè m pral fè 15 minit ap mache a, donk m ale. Babay! N a pale ankò.